sou, sou konsa. Mwen te bwè, se ba nou. Poko monchè, oh. Bon, nan, bon, e si m pa t al avè w? E si m pa t al avè w menm? Koze w la. Oh, oh. E. Ale. Dolo. E pa pote dènye bagay moun yo fèt la nèt menm. Ey, ey, kès moun sa, men voye, voye la, voye kès moun sa w wè la. Hein? L'homme qu'il faut, man. Kouman l'homme qu'il faut a? Dodo, ah monchè! M se la sou tout. Leve tèt ou pou mwen, kès moun sa men moun sa men. Kès sa? Ah, l'homme qu'il faut, man. M pran moun tande baz. Tande baz. M ale frè. Chon, chon, chon vin mete w lakay ou baz. Ok, ok. Tande sa m di w la, hein? Hein? Kote pou la Bondye? Si te mwen yon moun ta di, met misye lakay li. Ok, ok, baz. M ale tande men. Mèsi frè m. M ale tande frè m. Aswè a m gentan leve. Vye kò fè mal men. Oh, mwen, m nan, mwen, mwen, vye kò a fè m mal men. E mwen, vye grangou granmoun nan m nan men. Adje, depi w leve, vant ou pa byen konnen si w ap travay, li pa byen konnen si w ap travay, sèlman mete ladan l. E ou pa byen konnen si w gen anyen. Gon pwovèb ki di w, kòman pwovèb la di ankò, an ranje, kòman yo di, ou pa, ok, ou pa jwenn manman w trete grann. Mon patnè, patnè sa m panse men patnè ki t al nan fèt la avè m, m panse misye renmen m wi, mwen m pral lakay li la. M t al lakay misye, kado. Misye genlè ka rive w, ka pran plas. Misye panse l ka pran plas l'homme qu'il faut a. M al gade, m al, m al gade, m al lakay m al bay non. Dekouraje m. Ah, menm nan kòmanse. Ay, mwen pwoblèm la non menm. Ou vin, bon m ale se, bon m ap gade mwen m ka pran vès mwen pito. M pap kite, m pap kite vye vès sa. M pap kite vye. M ale la. M ka gade w vès. Bon, telefòn mwen di chay la, bon. Depi m Ayiti, m ap pale ak Ado, y ap vin chache m nan èpòt la. Bon, li pa janm, nan èpòt la, m pa janm. Bon, kounye a la, m ap mache la, m chita yon ti plas la. Bon, m pa gen kontwòl yon Ayisyen ditou. Ditou, mesye. Pou m te ka gen kontwòl. Bagay yo konplike nan men m la. Sèl Bondye ki te ka. Hey, yo! Apa Ayisyen? Yo! Vin pale w, silvouplè. Wi, vin pale w. Ransèyman m ap mande w, patwon, paske ou konnen m sot Ayiti la, m te gen yon patnè ki t ap resevwa m, men m vin nan èpòt la la, m te di y ap tann m nan èpòt la, li pa jwenn li nan èpòt la. Bon, kounye la, se pandan m ap mache la, m jwenn ti plas la, m chita sou ti plas la la, m poze m la, pou m te wè si m te gen yon kontwòl yon Ayisyen. Bon, pandan m wè w la, m ap poze w ransèyman. Ou pa gen telefòn li? Non, telefòn mwen dichaj. Dichaj. Ou konprann? Bon, kounye la, se ransèyman m ap mande w la, m pa konnen si w kote w pa te ekri Kado. Kòman l rele? Kado. Kado? Wi. M rekonèt misye wi. Kòman w ka fè? Lakay li mwen la. Oh. Kòman w pa ni pou ta mennen m lakay li? Se Bondye ki voye w la. Ou konprann? Mwen, m pa konn, mwen twò lou menm. Li pa lou non, li pa lou non. Li pa lou non. Non, non, non. Non, li pa. Ou mèt swiv mwen. Ok, patwon, ok. Se Bondye ki voye w la. Ou panse pa avèk mwen, mwen ale laba. Men fò kanpe, fò pa travèse lari konsa non papa. Isi a papa, nou pa sou tras, patwon. Non, non papa. E la misye rete. Ok, ok, mèsi. Ah, Bondye, misye gen kote konsa. Bondye voye w la, patwon. Mèsi. Bay misye, bay. Ah, Jezi Kris ki voye w la, papa. Si li rive a, si li pa rive. Defwa misye fè di chay menm. M deja al dèyè la, m ka al dèyè nèg la. Mwen misye pa janm di m anyen. Lè w sot Ayiti konsa, sa bay pwoblèm. A wè je l tout anlè la, l ap gad la. Pwoblèm. E men m anvi wè misye, papa, misye pa wè tout fanmi Ayiti la. Wè misye mesye, misye fò wi menn. Nèg sa, Kato. Li patnè m wi. Mesye, misye nèg Fondèblan misye ye menn. Nèg fò. Anmè, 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 anmè. Kiyès moun sa k ap kraze kay la? Oh, oh. Gade non. Gade. Oh, oh. Kouzin mwen pèdi. Kouzin? Sa k ap fèt kouzin pa m? Sa gen kouzin? Fè konsa, fè konsa, fè konsa. Li gen rapadou nan bagay li an. Yo, Dodo, kounya ki wè misye la? Ti plas anlè a, frè. Mwen misye chita. Pandan m ap vin lakay ou a la. E kounya baz, e kounya m ap telefone mwen misye pa rele m men. Epi m di m pral byen la, yon ti fi, ou wè misye men, ou wè misye w ap gad la, papa. Wi men. Misye jwe byen. Ti misye jwe sa wi men. Èske Dodo li a, bagay sa jwe wi men. Kouzen pa m, ke fanmi yo ye menm? Tout trè byen, kouzen. Kouzen papa, kouzen frè m, te prepare kite pou ou baz. Tchè, m al bò chanm ou la men. Ou mwen tande koze la Dodo. Mwen wè se ka ou ye. Ou twò ap lage. Ou twò ap lage chanm ou kouzen. Antre la men, m met malèt ou baz. Kouzen. N ap pale, n ap pale. Misye, misye. Gen bagay, gen bagay sou tab la men, bagay sa yo. Gade bagay ki sou tab la. An gade mwen. An mwen kouvri a la. Se te kite bagay kouvri a ba. Fè sa anbarase mwen. Yon bon ti dira la. Bon, mwen vyann tou. Manmi. Ah, misye tou ap fè yon ekip ji ba dous. Misye pa enterese m. M te byen grangou la. E m pa pase lakay misye m pa ba li. Kounye a, an sa pou nou pral benyen. Ou al benyen pou ka vin manje. M fè manje kite. E bay. Dodo. Baz. Ah, Dodo, monchè. Dodo, ou vin la, Dodo, m ba ou pou manje. M kite manje a pou nèg la k ap sot Ayiti, ou parèt ou bon manje w ap manje. Èske m te pou li, Dodo? M konnen, bon konnen. Pa gen lòt anyen la pou nèg la fè, Dodo. Kounye a, sa m ba li la kounye a. Ah, m te kòmanse manje ladann, m pa manje anpil non. La ou di kòman men, ret tann, ret tann yo fè yon bagay men. Mwen ka di m sa wi men. Don nan di m sa, don nan di m e konsa wi men. Ou se yon nèg men, ou ap bay tripotay pou manje, ou, ah, monchè. Dodo monchè. Bay tripotay. Koze, koze, e la, ben, konsa pou m soti men, pou m mache la, Dodo monchè, se pou sa menm, se pou sa menm. Se, ah, monchè, ah, monchè, se pou sa m ap gate sa. Non, men, ou kòmanse manje, ou mèt fin manje. Kay moun ankò papa.